Mezanmi, pitit griyen. Oh, kòmsi m pa moun pou pale ake m non. Kòm m pa moun, ou pa moun pou m pale ak ou la. Sa w fè la? Depi maten m ba w bouyi 2 grenn penitans pou mwen, m rive nan fouye dife a, se chen m wè k ap dòmi. Nan fouye dife a, lè fini ou di m pa moun pou m pale ak ou. Oh oh! Madanm pa jwe ak granmoun tande. Konprann. Pitit, m sot pran yon sèl sezisman la. Ki sezisman l ye? M sot kay Chichi a, m pran pòz m gen lwa m met vye rad sa yo sou mwen. Lè m rive kay Chichi, m ap di Chichi pran valiz la epi soti pou l ale, m pran pòz m gen lwa frape tomak. Nèg sa gon sèl lwa k pran sou mwen. Li sot ak yon koulin. Li manke fann mwen de moso wi. De moso, ah, li manke fann de moso. Se senk moso pou li te fann ou pou m te rive jwenn ou la wi. Ay! Ban m gade yon grenn pasaj nan Bib la non. Paske sa yo rele labib la, tout nèg ou wè k ap bat kò yo, si yo pa li sa, yo pa ka devni yon bon pastè. Ay, mwen menm ou wè la, k ap selebre de seri maryaj kidnaping, se nan sa m chita la, anndan Bib la. Se li pou fè m wè kisa pou m fè. Ou gon pawòl mesye. Humm. Gen bagay wi. Aah. De moso. Ou pa mwen. M tèlman te cho nan dosye sa. M te cho pase yon boukan dife. Mwen menm ki papa wi. M pa bezwen di w. M wè Chichi renmen nonm li, m kite l. Jenòm Chichi a. Ou pa konn sa li te fè? Jenòm sa vin sou vye kay mwen an, li tire yon wòch. M konn se yon misil wi. Vye kay la manke eksploze wi. Sa k pi mal ankò, lanmou m gen pou pitit mwen Chichi, m al lakay Chichi. Chichi pran de vye bout bò li met nan yon asyèt, li ban mwen. M ap manje, jenòm sa vin jwenn mwen la a. Ehey! Jenòm nan pran m deyò a, li fè m al vide bòy yo nan chòdyè a. Lè fini li fè m dekrase bòl la, lè fini sa k pi mal ankò li fè m soti deyò a, li fè m fwe dlo nan bouch mwen pou m lave bouch mwen, pou m retire gou bòy yo. Mwen menm ki di w sa. Se sa li fè m. Ou wè mwen m te cho nan dosye a, m wè Chichi renmen nonm li, mwen menm m just bay vag. M di w sa ankò. M lave men m nan dosye sa. M relave men m nan dosye sa ankò. Epi dosye sa pa vini lave ankò. Epi ou wè grenn penitans yo, fè vit al bouyi yo ban mwen. Epi m vire. Ay bouyi yo pou ou, ay bouyi pou ou, ay bouyi pou ou. M pap ay bouyi. M ay bouyi grenn penitans, m deja fache la. M pa bon sou jenòm la ankò jodi a la. M deja fache jan m fache la mwen menm. M pap ay bouyi. Koulè bèl pitanm sa m depanse lajan pou li. Nèg gwo jan Wobè gwo pat la gwo soulye a leve zagwa i pran pitanm i kidnape i marye ake i. Chak sa m fè pou m pran pit la nan men nèg la m pa kapab vre non. Tonnè kraze m fò m fon jan gwo jan Wobè sa. M pap kite sa konsa non. Fò m fon jan kanmenm pou m retire pitanm nan anba pat li. Humm ok mesye lè map imajine m panse maryaj kidnaping lan son vye bagay li te ye men se yon bon bon bagay lèm pran maryaj James fòkè avèk Chichi a m te fè 300 dola ayisyen paske se te yon bagay zanmitay kòm mwen ak James nou te leve nan zòn nan ansanm. Se te de bon patnè. La son bay zanmitay m te fè 300 dola. Aprè sa, gen yon demwazèl ki vin lakay la k tcheke m byen bonè yo rele Beka. M t ap fè 500 bwa edmi. Men gen yon lòt malerèz ki pase, li rache nèg la nan men Beka paske li pa t pou Beka. M fè 1000 bwa. Ay! Lè m byen gade. Si m fè yon mwa konsa, m ap selebre maryaj kidnaping sa, fò m ta fini vye kay la wi, fò m fini vye kay la kanmenm. Poutèt sa, m pral pase yon lòd nan legliz la, jèn fi, jèn gason, Depi w gen 18 an, ou pa chache kidnape yon vye moun, yon vye nèg oubyen yon vye fanm pou w marye, m ap fout ou sanksyon nan legliz la. Paske ou pa ka gen 18 an pou w selibatè toujou, fò w marye. Antouka, bon m al foure 2 vye rad sou mwen pou m met kò m deyò pou m al chache kèk nanm pou Kris. E pale cheri. Ebyen cheri m pase wè w kòman w ye la? M pa mal non e ou menm? M pa twò pi mal non. Oh, sa k pase ou vin anba raje a maten la? Oh ben cheri, m vin gade w kòman w ap lite anba mete figi w anba jaden an. Monchè, gen yon pakèt pye fig k ap plede tonbe la. M oblije chache bwa m kore yo paske se yo ki lasistans an nou. E sa m ap swiv la depi anwa m wè yon pakèt fig ki tonbe. Imajine w yon bèl fig konsa, li gen nenpòt 1, 2, 3, 4, 5. Ah cheri, w pa bezwen konte yo. Li gen nenpòt 10 pat. Li gen tout 10? Se pa 10 se 9. Antouka cheri, n ap fè yon bèl fig kanmenm. N ap ka ban nou yon bagay. Wi, imajine w si w pran lari avè l la, ou va fè yon bon ti kòb avè l. Ah, ban nou yon ti bagay kanmenm. Wi. Antouka. Ebyen n ale non. Non cheri, poko. Sa pase? M bezwen pou m yon ti eksplikasyon de yon bagay. Yon koze? Ban m yon ti eksplikasyon de boutèy sa. Yon bagay la la. Oh! Yon bagay la. Gade yon manmèl! Wè sa la veye l byen pou wè. Wè sa? Sa pral voye w an mod chen. Hum! Sa vle di moute pa desann. Wi, anlè anlè nèt. Nèt. Mèsi. Ou wè sa? Me, ou mèt kenbe nan men. M ap pase tcheko. Enben oke baz, respè wi. Alèz, respè tou. Respè pou ou baz. El pa pale koze m non papa. Ah baz, pa gen moun ki pou nan fè m. Ou konn premye nan zòn nan baz. Alèz, n ap wè. Oke baz. Boutèy sa? Boutèy sa menm ou tande. M pa konn. Kòman ou pa konnen an? M pa konnen cheri, bon m pa konnen. Nou de ak nan kay la wi cheri. Se pa mwen menm ki mete y. Se pa ou ki mete y. Kòman i fè rive anndan kay la? Bon, m pa konnen. Bon, petèt pa Sentespri. Kòman pa Sentespri a? Kòman boule m nan sa rive? Pa fè m bagay konsa. M toujou di sa pa fè m sa. M vle w alèz ansanm avè m. Di m sa k mèt boutèy sa e poukisa i bon. M ap tande w cheri, ale. Boutèy la? Boutèy la menm ou tande. Humm boutèy vwazen an. Pou vwazen li ye. Boutèy vwazen. Wi. Epi lè fini se sa l ap fè lakay la. Wi, pou fredi bon. Li bon pou fredi, m panse m ka gen fredi. M fè vwazen an ban m pran yon bouche. Depi kilè w te gen fredi sa? Ou panse w ka gen fredi? Poukisa w konm la menm cheri? Se vre cheri, m jis panse m ka gen fredi, m di vwazen an ban m pran yon dòt. Kòman w te fè konnen vwazen an te gen yon boutèy ki bon pou fredi? Non. E anplis tou ou pa gen fredi. Kòman w fè sèlman rete w panse w gen fredi, wè mande vwazen an boutèy met lakay la. Cheri m pa renmen lè w ap fè m sa non, ou konn sa? M pa fè w anyen non. M pa renmen lè w ap fè m sa. M toujou di w sa, m vle w alèz ansanm avè m. Just di m poukisa l bon. Dayè se pou ou l ye, m konnen se pou ou l ye. Pa vin di m se pou vwazen. Di m poukisa l bon. Poukisa l bon? Wi, ou tande. Pou bay. Vini non, vini non, pa di ou va gen tan, selibatè pa pou ou, piga ou rete ladan l. Vini non, vini non, pa di ou va gen tan, selibatè pa pou ou, piga ou rete ladan l. Mezanmi nou menm ki nan zòn sa, men yon mesaj mwen pote pou nou maten an. Ou menm ki poko marye, ou menm k ap mennen yon vi selibatè, li lè li tan pou kite sistèm selibatè sa. Li lè li tan pou kidnape yon moun pou marye. Gen pastè Billy ki nan katye a ki pap pè ba w mari w nan de 3 jou. Ala 5 goud l ap mete mari a nan men w. E aprè w fin marye w kite selibatè. Lè sa bagay ap vin pi bon pou ou. Jezi ap pi byen wè w. Sosyete ap pi byen wè w paske w vin devni yon moun serye. Li lè li tan pou nou marye. Vini non, vini non, pa di ou va gen tan. Selibatè pa pou ou, piga. Oh, bèl demwazèl. Bèl madanm. Ou marye deja? Se timoun mwen ye wi, se pou mande si m marye a. Timoun ou ye? Men pil deyò nan deyò ou se timoun? Ebyen ok madanm al fè wout ou. Vini non, vini non, pa di ou va gen tan, selibatè pa pou ou, piga ou rete ladann. Epi se sa w pa t ka di m nan. M kenbe w tande baz. A di se sa ki fè depi m moute sou pye pòm ou pap desann non. Cheri m toujou di w sa, se madanm ou m ye, se pou w alèz ansanm avè m, dayè m pa ka gen pwoblèm ansanm avèk sa, m pa di e m pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk sa. Okontrè, byè la byen fè m byen tou. Byen fè. Gen lè w konn bwè tou? Oh, m konn bwè. Ou pa bwè, cheri? Wi, m bwè, men. Lè w bwè, ou pa met, li pa mete w anlè? Wi. Ebyen cheri, m byen renmen lè w anlè a. Men sa k te rete. Sa vle di, malgre w konn ap fè ti soufri, ou konn renmen lè m anlè a? Ah, ti kaprès k ap fèt cheri, ti soufri sa. Ah. Boutèy la bon pou mwen tou cheri. Antouka, m toujou di sa, pa fè m sekrè. Pa woule m, pa panse w ka woule m nan farin cheri, se madanm ou m ye. Ou wè la? Just ban m verite. Fomi pa bezwen enkyete l non. Sa k sik pa ka touye l. E freo kòman maryaj la te ye bro? Konn se bagay tout m tap jere m pat ka la menm. Li pase monchè se sa nèt tjou. M konn, m konnen depi se depi se bagay maryaj pap pa gen ti bonbon, ti bonbon sik. Kote ou fè sa ou menm? Sa w vin di la? E bro nou pat bezwen menm ale mesye. Kisa k renmen maryaj ankò? Patwon fè nou blobe ka menm. Egzakteman monchè. Diana gen plis bras menn. Oh bras ogmante monchè. Bon se bras nap chache menn. E monchè gen bèl fanmi gen bèl stil. Lè map gade Diana kap moute bro. Ah monchè. Gen bagay menn. Nan egzanp map gade monchè monchè gen bèl fòm menn. E gen li bay manje tou menn. Oh! E m deja konnen nèg ki pa tèlman gen gwosè sa yo nèg gen bann. E la tout sa w di yo la poko janm anyen. Kisa k fè plis fè mal nan maryaj la? Lè manzè vin la menn, manzè ap bay Kenny manje menn san ese m chita la ou konnen m gen lèv menn. Kounye a lèv ou ap bat plo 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 pou li. Ah monchè ou konnen m gen lèv menn. Non la fòk ou kite lèv ou papa. Ou di pou sa. Ou pa konn toujou tande granmoun ap di konsa, Fomi pa janm mouri anba sak sik. Li pa janm mouri anba barik siwo. Ebyen sa e sa menm sot di w la wi. Sak sik paka touye foumi. Jamè cheri. Dayè bon l dous pou li. Men medam nou pa ta bezwen ap bay may. Si bagay la bon pou nou just di li bon pou nou, nou pa fè ti soufri. Ebyen cheri se ti kapris sa ou nan li tou. Nou menm gason nou toujou kote nou ka fente fanm. Fòk nou ban misye may tou. Antouka cheri ou ta pale m tou ale non. Wi an al. Boy. Non cheri fòm ta ale non cheri. Zannimo pa depi maten yo pa manje non. Ah ok ebyen ale non map tann ou lakay. Epi atansyon ak boutèy la wi pase se li ki vle lasistans an wi. Ok cheri map pridan ake. Ok pridan ake menm jan wap pridan ak tèt ou. Map pwoteje paske li bon pou m tou. M konnen sa. Se M panse M panse fi a pat renmen boutèy la wi. Ou wè fanm. E mwen se yo tou. Antouka mwen nan vye kabrit yo. Sa gen la? Men pran sik sa bòs. Chita pa pran sa, pa pran sa. Pa pran sa soti a monchè. Mwen menm ki la menn. Grenn nan mouda trè senp wi apa. Bras kas ki sot fèt la mesye. Mwen, e bras ki fèm vin la mwen menm. Mwen gen sot brase sa ankò. Konbyen brase menm, konbyen brase? 300 goud monchè. Oh gen bras. Bras k ap fèt, bras. Gen bras, gen bras. A kondisyon. Ou gen brase? Ou konn se tout ap jwe mwen menm. Si te gen moun ki t ap mouri, se mwen ki t ap mouri. Pozo non, pozo non, pozo m ap jwe menn. Epi ankò, sa k plis mal ankò, ou wè ti mouche la te mare w ankò wi. Ou regrete yo ankò menn. Ki lòt manzè te lakay li ankò? Ah monchè, alèz. W ap vòlè nèg ki pa pou ou menn. Ki nèg ki pa pou ou fè marye avè l menn. Alèz monchè. M gen rezon m pa t la bro. Monchè. Avèk kilòt li ta bay lakay li papa. Ah bon. Manzè fwe koko manzè manje sou nou li pa ban nou ankò wi. Sa nou konn ekri la ankò mesye. Adje ou wè pa konsa mesye. Si nou pa kite nap nap bagay mesye. Oh on ti fo kap fè nou manje konsa enben. Tout gras nou sa fè nan maryaj la mesye. An gen stil chabon. Se chabon pou may vann anvi. Sa fèm pi mal la. Chak kout pye. Mwen ta chak kout pye m gentan wè sa. Mesye si zam nan bon. Lèm fè sa mesye. Se pa se pa pi vye mesye. Ou tap kase vye manzè menm. Male tankou nou ka jwenn bon zam achte, kot nou ka kot nou pou n achte bon zam. Monchè. Pa tankou nou mesye. Se menm sa ak manzè m tap likide manzè konsa monchè. Ah monchè gade men sa kap fè la monchè. Se m pa fè sispèk sa ankò nan lari a non mesye. Ah bon mesye oh. Ah monchè Ah bon mesye m pa fè sispèk sa ankò mesye. Mesye m te ka nan chèlè manje tande mesye. An reyalite mesye, nap fè maryaj kidnapin fò nou try nou marye tou nou pa ka rete selibatè. Kidnapin gen fanm pou monchè sa k gen la. Ou menm nap pran avan. Ou menm. Se n ale tande mesye map kidnape w jan m konnen. An al manje mesye. Tout sa se Kenny ki mete m nan sitiyasyon sa. Hey fout tonnè! Poko. E pa la ou te mare m nan? Mezanmi m vire m tounen m fè vyoun raja m retounen menm kote a ankò. Gade, m te pase la m fè vyoun raja kounye a kot m ap fè la mezanmi? Men pye bwa m te mare a, se la m te mare a mezanmi m fè tout wout sa m tounen menm kote a ankò. Eben, eben raja sa pa gen kote pou moun soti mezanmi eh. Gade kote grenn nan bouda vin lage m. Sa e wout Kemal te pase a. Si Kemal te pase la li soti, mwen fò m ka soti tou. M ap pase la. Hoo! Kèt mesye! M bat tout zòn nan la m pa jwenn yon moun menm ki vle soti nan selibatè a non. Antouka, kòm bagay yo se pèseverans, m ap kontinye pèsevere. Demen si Dye vle evanjelizasyon pi rèd. Ou wè la m fin ba w manje, m pral mare w pi wo a. Malè a ou si w kite yo ba w gwòs nan raje a. Epi si yo ta ba w gwòs pou m pa jwenn papa pit la, w ap wè sa m ap fè avè w. Tande, tande. A son moun. Se yo k ap kraze jaden an konsa. Se la. Mwen kase pou moun sa senp. Wè wè. Mache anba raje a, vin kraze vye pwa moun. Wè wè. Mwen kase pou e sèk la. Ki moun sa? Oh! James! Bekàn?